Kòman jounen travay la te ye pou ou jodi a, cheri? Byen, cheri, e ou menm? Li te trè byen, wi. Sof ke m t ap panse a madanm mwen, sant kò madanm mwen te manke m. M toujou pa fè. Vrèman? Cheri, kite m eksplike w kantite lanmou ke m gen anndan fon kè m pou ou. Kite m eksplike w chimen rèv kè m nan fon kè w. Bebe, depi nou fin renmen, tout bagay transfòme pou mwen. Bote w sèlman sifi pou konble. Lanmou an vrèman waw. Li se tankou yon bon pafen. Papi, m t ap manke anpil si m pa t la. Moi aussi, chérie. Je t'aime. Oh Moun sa yo pa Ketlove ki chita anba? Dat map veye demwazèl sa mesye. Eske m dwe rive sou li menn? Black Dolph Black Dolph gen konfyans nan tèt ou papa wap bon sou fanm sa kanmenm. Yo Black kwè nan tèt ou menn. Kèt mesye sa map di konsa hahaha. Kòman w ye? M byen gras a Dye. Ketlove, kilè w ap ban m yon chans? Yon chans pou m pwouve ke m renmen w. Ekskize m Black Dove, depi w wè m s on chanson ou renmen m ou renmen m? Hein? S on chanson? Cheri, depi lè nou fin marye a, ou pa janm manyen m nan yon ti lanmè. Li fè cho, mwen anvi al benyen wi. Se vre cheri? Wi. Kilè w vle ale? Samdi. Samdi! Pa gen pwoblèm, mari w ap mennen w. Mèsi cheri. Sa fè m plezi. Poukisa w pa ka tande kè m k ap pale? Wi m renmen w, e se si ak tout kè m. Poukisa w pa ka kwè sa? Renmen menm? Ban m di w yon bagay. Wè mwen menm ansanm avèk ou, l ap enposib pou nou gen yon relasyon. L ap enposib, sa p ap fèt e l p ap janm fèt. E dotanplis, m pa renmen w. Eseye pran kèk segond, kèk segond pou tande kè m k ap pale. M pa t janm swete yon relasyon amoure. M te toujou vle gade vi m prive. Depi lè m kwaze w, plan sa chanje. Ou konnen, yon sèl konsèy m te ka ba ou, so, ou mèt chèche yon lòt. Paske mwen menm, ou p ap bon nan mwen. Ou mèt chèche yon lòt. M santi plas mwen pa la. Plas ou pa t janm la non Black Dolph. Se sou moun ou kite fè w vin mete bounda w bò kote m nan wi. Yon sèl bagay m vle w konprann, konnen ke m renmen w, sa p ap chanje. Je t'aime. Ok. Mèsi pou lanmou nan. Espedisyon. Pami tout lòt fanm, ou vrèman diferan. Fason ou pale avè m toujou fè kè m kontan. Cheri, Ou mèt fè m konfyans. Bouch mwen la pou m di verite, paske se sa kè w merite. Lòt fanm m ap evite, evite tout sa k ka fè w mal. Je t'aime chérie. I love you baby. Hello, se kri kè m k ap chante, pran ti chèz ba w pou tande. Malgre l pa fasil, sa fè lontan n ap reziste. Reziste kont lanmou, reziste kont obstak yo. Lè gwo van ap pase, m vle n koube ansanm pou n leve. Tout sa ki mande m afwonte. Excusez, bonsoir belle demoiselle. Bonsoir monsieur. Désolé si je dérange. Non, pa grav. Non pa m se Mike. M ka konn non w silvouplè? Se Linda. Wow, Linda, quel joli nom. Ce n'est pas pour la première fois que je t'ai vue, Linda. Vrèman? E ki kote w konn wè m? Wè, m konn wè w abitye pase nan zòn nan paske mwen ret pi ba a. Ou konnen, e jodi a se yon gran chans pou mwen menm. E m ta renmen w fè m favè sa a, pou w ban mwen yon ti tan m kapab esplike w santiman ke m gen pou ou a. Oh wow! Ou gentan gen santiman pou mwen menm? Bon. Gad kòman blan fò! Gad yon gwosè bagay yo fè! Blan, blan, blan entèlijan, blan entèlijan anpil wi. Epi, yo mete kawoutchou anba yo ankò. Mesye! An palan de sa, depi maten m kanpe la, mèt a bay sa menm li pa vini. Kounye a si li te pa t la, li t ap bay manje. Depi maten m la, li pa janm vin pran bagay la. Ey! Ala m soufri la. Wi monpò. Mwen menm monpò men. Talè, e pa mwen dènyèman te vòlè telefòn mwen an. E pa ou sa mwen pa bon tap pran ti malfektè a ba. Mwen di li pa ka manje. Mwen di mwen li pa ka manje. Nan boule dechi la li boule li pa ka manje. Sa vle di pa ka manje w. Non mwen la pou malfektè a. Ou vòlè, ou soumoun, ou voras, ou pwazon flan. M vòlè, m soumoun, m voras. Antouka, gade. Wè m bay m bay pase lakòl la map pa wè baba bon m bòl. Depi nou fè manje depi nou fè manje kite pou mwen kite pou mwen. Dezole, mwen pa kwè m ap ka rete non. Mwen ale, petèt yon lòt fwa ankò. Dakò, jis avan, ou ka ou ka fè m ou ka fè m kado nimewo w la silvouplè? Non, mwen p ap ka ba ou l. Petèt yon lòt fwa ankò. Dakò, mèsi da. Waw! Kèt mesye, m gentan damou wi. Fanm sa nan sans mwen. Fason l pale, epi souri l, danti, waw. Kyèt! Mwen pa dwa tiye m, m gentan di l ap manje m. Ah mwen zonbi m ye la, Ebyen, mwen la sou ou. Malfektè sal. Bonjour Jeffrey, oh, ou nan biwo m nan jodi a wi. Oh, dosye Black Dog map chache m pa wè l. Ah bon. Kote w mete l? Mwen la wi. Men an pasan, mwen wè kè w kontan jodi a. Ah, Sandra k ap fè m ri. Li di m konsa li renmen relasyon a distans oh li pi byen. Tèt chaje, gen de moun mwen konnen ki renmen an distans. Relasyon yo toujou solid, yonn pa janm rive twonpe lòt jiskaske yo rankontre. Ah bon? Mwen poko viv li. Jeffrey, mwen toujou tande moun ap pale de lanmou fantezi. Mwen anvi konprann mo sa. Lanmou fantezi, mwen plis konsidere lanmou sa tankou yon lanmou ki enposib. Oubyen se yon lanmou ki parèt pafè, men ki pa egziste nan mond lan. Non. Se jis yon pasyon ki p ap dire pou lontan, Nathalie. Waw! Mwen ka poze w yon lòt kesyon? Alèz, Nathalie. Yon powèt ou ye? Yes. Waw, mwen santi sa. Men, se kilè w ap konte m ekri powèm mwen? Nenpòt lè ou vle, Nathalie, men ak yon sèl kondisyon, l ap mande pou nou koute a de. Nenpòt kote ou mennen m, mwen prale. Vrèman? Tèt chaje, pa de pwoblèm. Dakò Nathalie, pote dosye Black Dolph yo nan biwo m pou mwen. Dakò, yo la m ap pote yo pou ou. Dakò. Dadou? Salut Nana. Salut, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen anfòm. Waw, ou vrèman bèl. Mèsi. Ou domine solèy tout kote. E fanm tankou w mande anpil atansyon. Olala, fanm nan rèd epi li gen stil. E fanm tankou w pa ka pa apetisan. Sa w ap di konsa Nana? Shit mesye, epa nèg yo poko janm parèt la. Gad istwa mesye yo avèm jodi a mesye. Baz la pa gen moun menm. E nèg yo konnen se ekip yo ye, se nou menm ki bay blag lanmou. Nou pa nan koze moun e nou k met tèt nou ansanm. Fòm ta rele nèg yo. Mwen gen yon jwa k ap degaje anndan kè m, pi rèd ke yon flanm dife. Mwen te panse m pa t gen chans, men aprè m fin kwaze l sou chemen m, men se yon fanm ki pi chanseuz sou latè pou m fè fas ak yon zanj ki pote lajwa nan wayòm lanmou an. Mwen jis poze tèt mwen kesyon, èske se espre yo fè w pou bèl konsa? Yo, Ou pa konnen sa. Sa k pase menn? Sa k pase? Yo wè jounen sa, se yon jounen Bondye fè ak de men pou mwen. Ah, ou fè kè m kontan Djo. Ou fè kè m. Yo, oh. Pa ban manti, sèl kòb k ap manke. Ou pral ban m blag bòs, ou pral ban m blag, men nèg y ap vini. M pa t ka tann. Yo, mesye a ki la, mesye. Bon, bout dat nèg la menm. Fè mi sere. Yo. Yo. Zanman m wi. Yo, bout dat nèg la menm. Michel ki fè m pran tout tan sa wi men. M sot anba papa. Yo met deyò la tande papa, met deyò la. Yo blank gen blag pou mwen. Gen koze pou nou mesye. Yo, jodi a se jou pa m mesye. Depi l jou an frè m, se jou pa m tou. Mesye, m kwaze avèk yon ti anj. Ou serye men? Yo. Depi lè m fin wè w la babe, m santi zye m pwòp paske w briye plis ke solèy. Ok Nana, mwen tande. M ale, bòn jounen. Ok, m ap rele w babe. Yeah. M pap ban nou manti, m gentan damou. Ou damou? M ap mennen manzè nan baz la mesye. Depi wè sa elè koupab. Mesye IBK bi koupab. Depi jou an i jou an m tou. M ap mennen, m ap mennen nan baz la epi n ap ban m pwen. Wè depi i vin la, l ap pran fanm nan. Ki pwoblèm sa m ka Ransè misye. Yo, talè, talè. MD, pandan w t ap tann miche la, kote w sòti? Nèg pou ki ti legliz ou sòti? Yo, nan repetisyon m te anba, e men, m pase chèche misye la pou n fin bay blag. Ti pastè. E bwè misye bay men. Ti pastè pwen kòm! Ok, ok mesye. Nèg ki renmen legliz la depi la non so. Mesye atansyon mesye. Y ap kòwonpi misye tou wi. Misye ka pran pòz nan legliz repetisyon menn. Se li ka koupe ti fidèl yo tou wi. Mesye m di nou pa jwe ak bagay serye. Sa pa twò pou y fè vre non. Yo, se pa m tande. Mesye nou toujou ap ranse mesye atansyon. Yo, fò vre w ak pita moun yo nan legliz la tou wi. Se pa m tande. Pastè anlè a, yo bare avèk plizyè fidèl. Ki pastè sa frè? Moun nan ki di sa gen prèv menn. Mesye atansyon mesye, pa jwe ak bagay Bondye. Kounye a ou avoka pastè a. Yo, MD. Avoka pastè a ou ye. Ban m di w yon bagay, se pa bagay Bondye n ap jwe frè m. Men gen seri de bagay k ap pase aktyèlman la. Sou entènèt la sitou. Bagay pastè ap fè edikasyon seksyèl pou pitit yo. Bagay sa yo dwòl wi frè m. Ou wè mwen menm, m p ap ba w manti. Yo, tann mwen, tann mwen frè m, tann mwen. M konnen w toujou ap defann yo. Ou wè mwen menm m p ap ba w manti. M kwè nan Bondye. Men fason nèg yo ap fonksyone anndan legliz, yo pa ban m danvi pou m met pye m legliz frè m. Pa bon ditou ditou non menn. Mesye, Dayè tou se pa legliz k ap fè yon nèg sove. Mesye, ban m di nou yon bagay mesye, ban m di nou yon bagay. Mesye, se pa tout nèg ki di yo pastè ki pastè vre tande mesye. Se pa tout nèg. Bon, gen papye nan men. Tande non frè m. Nèg la ap manyen tete, i manyen, i bo. On appelle ça éducation sexuelle. Éducation sexuelle. Yo, menm nèg la ka pa konnen sa ki edikasyon seksyèl la. Tann mwen, wè, misye toujou ap pran pòz bagay. Poukisa tout kòb dim yo, poukisa kòb ofrann yo nan legliz? Bon, ok, bon, Poukisa tout kòb dim yo, kòb ofrann yo nan legliz? Mesye, yo la pou sèvi legliz la, yo la pou sèvi fidèl legliz la. Pou sèvi Ransè w ye, ransè w. Mesye, mwen m pa ban nou manti, m pa t la pou mwen te rete. M dayè m te la avan tout nèg gen pou m sòti, sòti mesye, atansyon. Yo tande m frè m. M gen pou m sòti. Ou pa p vin defann ou la. Mwen m ap deplase, nou na demele gentan. Kesyon kòb dim se nan legliz la, se pou fidèl. E pa vre monchè. Lajan pastè ap yo fonksyone. Ah monchè men ou konnen m gen pou m al fè street monchè. Monchè la. Yo, se jou w, jou m li ye tou wi papa. Pa bliye site non m. Pa enkyete w. Mesye mwen map tou ale, mwen nou toujou sou rans mesye. Rete papa, rete. M toujou gen pwoblèm an. Wè m toujou gen pwoblèm an, m vini la m pase kèk pwoblèm avè nou, gade sou bagay nou n ap ranse. Mwen pa vin nan baz la ankò mesye. Jodi a nou vin la menm gwòg pa gen. Bon, m konnen w konn ki gwòg menn. Sa ka pase jodi a la? Se m ale ande. Mwen m gaye tou wi. Ay ti mesye nou kite m la mwen sèl wi. Ou mèt tann fanm ou. Bon antouka m poze m la toujou. Ooh gad madanm mwen an mezanmi madanm mwen bèl humm tu m'as manqué ma belle tu m'as manqué. Moi aussi mon chéri. Kòman w pase jounen an chéri kè m? Bien. Ah tout bagay te trè byen sof ke m tap panse a madanm mwen. Vrèman vre? Wi. Chéri m gon bagay pou m di w wi. Evre? Wi. Ah e sa w fè la? Ah apèn m ap prepare yon bagay pou m manje. Ebyen kòm w ap prepare yon bagay pou m manje, n ap al chita nan salon an pou w di m sa w ap di m nan. Menm si m fatige ou konnen se pou madanm mwen. Wouyy N al pale nan salon an bebe. Jeff, si m pa t rankontre w, gad gwosè defisi mwen t ap fè nan vi m. Rankont avè w pa t ase fasil, men jodi a rèv mwen reyalize. Ou kwaze sou chemen m yon nonm ki si lò. Screenshot vizaj ou nan panse m, ki ban m chak segonn yon souri eksepsyonèl sou vizaj mwen. Ou trè adorab, papi. Mwen renmen w cheri. Mwen vle fè chak gason bezwen w. Paske mwen prè pou m ajenou devan lanmou vrèman menm. Mwen renmen w ak tout kè m cheri. Cheri, sa k fè w bèl konsa hein? Ah, ou konnen w pa pale sa cheri. E ou ki fè m bèl konsa. Ah, m santi sa, m santi sa. So, men ou te gen yon bagay pou pale avè m wi, se pou sa nou vin la. Sa l ye la menm bebe? Cheri, sa fè lontan ou pa renmen m ak yon ti bebe. Wi, an vrè yon ti bebe. E vre? E poutan mwen menm lè w di m ou gon bagay pou pale avè m nan, m gentan panse m al retire vès. Ou konprann? Ah cheri, n ap gentan pou sa. Ah, mwen konnen mari w la pou ou cheri, m pa ka refize w. Okontrè, m t ap panse a sa. M t ap panse pou m te planifye yon jou pou m te mennen madanm mwen pran yon ti plèzi paske nou pa ka tout tan rete lakay la. M byen kontan w fè m apwòch lan. Ki kote w ta renmen ale? M souvan tande y ap pale de yon kote yo rele Lapati, yo di li bèl anpil. Se la m ta renmen ale. Madanm mwen gen gou! Lapati vrèman bèl. Ou di samdi? Wi. Bon, nan sans sa pa gen lechwa. Lanmou kòmanse avèk yon pasyon, pa yon sitasyon. W ap mande èske li gen lajan? Èske li gen ran? Waw! Ou poko renmen? Renmen avèg? San règ? Sa ki pi rèd, menm si li te lèd, depi ou renmen l, ou pa wè anyen. Alò, ou konnen m pa ka refize w, cheri. Samdi, n a pral pran plèzi nou Labadi! Je t'aime. Moi aussi. Lanmou se doulè ak sakrifis. Lanmou se konpwomi ak respè. Lanmou se bagay ki pi bèl e reyèl nan monn sa. Epi lè l resipwòk, li ka fè w viv bagay ou pa t janm viv. Li ka fè w viv bagay ou pa t janm viv nan egzistans ou. Je t'aime.